Fè travay, fè travay, fè travay. Pran tout sa k sou ou. Pran tout sa k sou ou. Se rapid, wi. Tout sa k sou ou. Yo, fouye byen, papa, fouye byen. Non, cheri, kote w soti, cheri? Di nou, kote w soti? Talè, talè. Kote w soti, cheri? Kote w soti? Ban m mont lan. Kote w pral la? Retire mont lan ban mwen. Retire mont lan ban mwen. Retire rapid, rapid, fè sa rapid. Gade, gade. Fè m ba w la, fè m ba w la. Fè m ba w la, rapid. Yo, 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 yo. Pran, pran, pran sa, pran sa, pran, pran sa, pran, pran. Monchè, n ale, pran. La, e paske m pa t panse se te ka rankontre w konsa. M ap gade w, e m wè flè w ap voye, manman. Ah, bon. Lòt fanm sou wout. Oh, non, pa gen lòt fi sou wout mwen. Sèl jodi an m pa rele w paske mwen gen yon travay mwen t ap fè vrèman enpòtan. Gason, depi w wè n ap bay pwoblèm konsa, gen yon lòt moun ki konekte sou fi a. Non, manmi cheri, pa gade l konsa cheri. Tout love mwen se pou ou. Lanmou m se pou ou. Bon, m pa anyen menm m te kapab twonpe w. 100% cheri. Tout love pou ou bebe. Antouka, ban m di w. Di m non bebe. Depi lè nou renmen, m pa janm konn anyen de ou. Sa k pase? M vle konnen, m vle konnen tout bagay, kòman tout bagay ap dewoule, ou pa konn. M vle konnen plis de ou. M pa konn, m pa konn kote w rete, m pa konn anyen de ou. Sa k pase menm? Eksplike m. Bon, pou mwen menm cheri, pou mwen menm bebe, m pa ba w manti. Ke menm enfòmasyon m te ba w kote m rete a, e la m rete. Se lakay mwen, lakay mwen pèsonèl. Ou konprann sa m vle di w la? Ay! Jenn gason, jodi a, se jou mèkredi, se yon gwo jou, koupe kat sa twa bout pou mwen. Se jou kriminèl menm wi, le mèkredi 100. Ay, granmoun nan. 100 wi. Enben, e ti gonzèl anlè, youn nan mitan, youn anba kat la. Twa pik. 6 pik. 10 trèf. Twa. Jenn gason, ou gen bon lakou wi, ou mèt wè w ap viv konsa, ou gen bon lakou. Apre sa, si te pa t sa, ou pa t ap ka rive isi a jodi a pou vin kay bòkò Wozo. Yo mele bòs la. 6 pik. Jenn gason, kisa w te gen ak jenn gason sa yo menm? Bon, kòm mo kòmanse ap byen li, alò m ap esplike w kèk bagay. Bon, m pa t gen anyen a fè yo, m pa menm rekonèt m pa t rekonèt yo menm. E premyè jou m fè fas ansanm avèk yo tou, se sòt de fòmasyon ke yo t ap mande m, epi mwen menm kòm obeyisans mwen, epi m te vle esplike yo, epi nèg yo te konn sa yo t ap fè, mwen menm m pa t konnen sou kisa yo te kanpe, epi yo anvayi m, e konsa bagay yo te vin rive fèt. Ok jenn gason, wè! Jenn gason, ou gon mètrèzany nan bitasyon manman w. Lè w wè jenn gason, mesye yo tire bal yo sou ou a jenn gason. Ou an te pè. Men pou le moman la vrèman, kè m vrèman kontan paske m gen fanm pa m nan nan men m pou le moman. Pa okenn pwoblèm, ou gen fanm ou la nan men w. M ta renmen konnen plis ki aktivite w, travay ou, tou sa, ki sa w ye, ou konprann? Ah ok, dakò, mwen vrèman kontan. Travay mwen cheri, m ap travay nan yon bank. E m ap travay nan yon bank e bòs m ap travay avè l lan, m kapab di w li pa chita, tout moun ki andedan, se ke se mwen ki atande tout moun sa onèt nan travay. E tout rapò ki gen pou pote ale, mwen pote tout rapò bay bòs mwen an, ou wè sa m vle di w lan. Bòs mwen an vwayaje, chak mwa l vini. Chak mwa l vini Ayiti, bagay sa yo. Ou konprann bebe? Men ou pa bezwen enkyè bagay sa yo e moun de byen. E si w bezwen yon bagay, m ap ka ede w. De tout fason, ou konprann, paske m ap travay, se pou madanm mwen m ap travay. Ok. Bon, m di w, an palan de sa, lè m te sòti a zanmi m nan, w sonje nou te rankontre a? E. m te konn, ou konnen ou t ap pale m de Don, bagay sa yo. Li di m li rekonèt Don, e anplis tou menm ou rekonèt Don. M ta renmen konn kiyès Don nan ye, paske ou di m konsa yo kidnape l, m panse yon moun yo kidnape an Ayiti, se yon bagay ki vrèman, paske moun sa gen nan men l, ou konprann? Yeah, mwen vrèman kontan cheri. E Don se zanmi m. Mwen avèk Don nou leve ansanm, nou fè tout karyè nou ansanm. E Don nan li menm pou byen di w, Don nan, bon, se real patnè m. Paske mwen avèk Don nou t ap travay menm kote, pou byen di w, bon, Don vin gen yon de twa chèk ki vin tonbe pou li, patwon an ba li, paske li t ap travay avan m. E li misye son bon moun bagay sa yo, e misye gras a. Sa k pase? Sa k pase? Sa k gen jwe a? M ap ba w respè a jwe a, sa k gen? Poze men. Yo, di m, kisa w fè nan men dam nan? Ah, ou konn sa m pran deja, yon telefòn avèk bous la men. Ay, ban mwen non m pote bay bòs la men. Hein? Ban m pote bay bòs la. Bon, sa misye ap di la, m ba w pou pote pou bòs. Oh, frè, konn fò mwen m pote bay bòs la. Konnen, ey, ban m di w bagay. Ou konnen nou te fè yon kou rate deja. Bòs la konnen kou a fèt. Men, si w konnen si w nou pote sa bay bòs la, lanmò nou elimine. Kòman sa? Pou m ba w pou pote bay bòs? Yeah, fò mwen ba bay bòs la men. Sa k te bòs la? Mwen konnen di w pa bon bay bòs la, m ap pale bòs la. Baz, bòs la pa konn aksyon sa tande frè. Non, mwen m ap pale bòs la. Bòs la pa. Kòman? M ap pale bòs la. Kisa w ap pale la? Oh, m ap di konsa, nèg, m ap di Don Chouki pa mouri. Li pa. Kòman? Afè pa m, afè pa m, sa k cho. E ou konn ba yo men. A nou n ap frape men nou deja konnen n ap jere pozisyon pa nou. E mesye yo la, baz la la men n ap bay pwoblèm. A non, nou gen kèlke jou la nan fonksyon nou, lokal kote nou te a nou kite l nou nan lòt lokal. Nou. Fè mwen m pa t konnen sou kisa l te kanpe epi nèg yo anvayi m e konsa bagay yo te vin rive fèt. Ok jenn gason, wè! Jenn gason, ou gon mètrèz nan bitasyon manman w. Lè w wè jenn gason, mesye yo tire bal yo sou ou a jenn gason. Ou an te pèse? M pa t, mwen menm, se gade m ap gade, m wè m pa pèse, m pa konprann anyen. Jenn gason, èske lè w wè yo tire bal yo anlè, èske ou pa tande bri katouch yo? A, ou anvi fè m pè wi, kòmsi m te la wi. Jenn gason, mwen pral travay pou ou. Ah non, ou bon, ou bon anpil Si w vle vin peye, wa vin peye. Non, m ap vin peye. Depi w ban m bon sèvis mwen menm m ap vin peye. Nèg sa yo sa sèlman m bezwen, m bezwen pran nèg sa yo sou tèt dwèt mwen. Ok. Sa m pou m kanpe yo sou tèt dwèt mwen pou m revanj avè yo menm. Sa m bezwen bòs la. M pral ba w wout kòmande jenn gason. Yeah, se sa m bezwen menm. Jenn gason, m pral travay pou ou. Nan ginen oo, nan ginen m pral wè yo, nèg sa ap mare m, lage sou lage m. Nan ginen oo, nan ginen m pral wè yo. Nan ginen oo, m pral wè yo, nan ginen m pral wè yo. Nèg sa ap mare m, lage sou lage m, nan ginen mwen pral wè yo. Nan ginen oo, nan ginen m pral wè yo, nan ginen kite m ale, nan ginen m pral wè yo. Jenn gason, apa te konn chante jenn gason? Ok. Ay, pral travay pou wi. Ay, se chodyè 3 pye. Ebyen jodi a, se jod mèkredi wi. E misye te vin fè yon kòb tou nan, m pa konn kòman l fè kòb lan, men l te vin fè yon kòb. Se Dios ale, l achte yon batiman. Ou konn tande pale de Valparaiso? Bato Valparaiso? Yeah, bato Valparaiso, aktyèlman, e pou Don li ye, Don achte l nan men nèg sa yo, Don nan vwayaje. Antouka, ban m di w, mwen menm gen pou m ale, m pral sòti. Ou konprann? Se vre? M pral sòti. Antouka, m pa konn n ap kenbe kontak, kilè n ap wè Bon. E Kontak la vrèman cheri, mwen vle kontak la, mwen vle. M ap rele w nan jou yo, e pou nou, m bezwen w tou pou nou sòti, pou nou ka al pran plezi. M ap rele w e pou nou ka fè tout mwayen posiblite pou nou sòti, pou nou al pran plezi. Sa k genyen an, epi n ap fin kominike nan telefòn cheri. Dakò cheri. M santi w vrèman, m santi w vrèman kè w pa kontan non. Non, pa enkyete. Ou satisfè? Dakò cheri. Mwa. Dakò bebe. M ale. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Sa Bob panse li ye menm? Ok, kounya sa m te bezwen m gen enfòmasyon de Julien, m gen enfòmasyon de Bob, m gen enfòmasyon de Don, kounya m ap jere tout bagay. Antouka Bob, alou. Jenn gason an bezwen travay wi. Chodyè 3 pye m pral voye jenn gason an, m konnen se li k kòmande. Sa l di se sa. Granmoun e pou m ba ou bal tout nan tèt wi, pou m kale tèt nèg yo nèt a bal. Ah pitit gason m ou pa bezwen pale non. Pou m kale tèt nèg yo nèt a bal. Kale yo a bal menn. Yo chak bal mwen ba yo pou m pote vole. Jenn gason. Ata m fin wè, ata m fin la. Jenn gason, ou pa bezwen pale. Konsa pou m retire mwal ki nan tèt yo, mwen k di w sa. Enben jenn gason m pral baw travay pou ay Humm se ou k kòmande wi. Sa se mwal tèt ki nan tèt nèg yo pa vre? Wi, sa e mwèl li ye wi. Ok, m ap gade. Sa e mwèl wi. Frekan kou te ye menn. Sa e mwèl wi jenn gason. Frekan granmoun menn. Atansyon. Moun nan. Sa ap travay serye granmoun. Sa ap travay serye. Ayy! Senbaka! Mwen pral voye w ranvwaye jenn gason sa. M konnen w ap kenbe jenn gason sa jis li jwenn jistis la. Ayy! M konnen w ap fè l moute chwal la tou wi. Wi! Ayy! Oh! M konnen gen bagay, m konnen gen bagay. Sa wi m konnen gen bagay. A pa gen mank. Kite nèg yo pale wa rele Kite yo pale wa yo Se pa achte m achte se destino Kite yo pale wa rele Mizè pa pou mwen sèl Jenn gason. Kite yo pale, yo mèt kite yo pale. Jenn gason. Kite yo pale. Sa. Mwen pral kòmande yo. Pa kite madanm ou wè l. Ok granmoun. Sa. Lè w al benyen, fò w chonje pou retire l nan pòch pantalon an. Ok granmoun. Nou gen yon nèg ki te fenk rele nou men nou a la richèch e kokayin, dwòg, e ou konn bay yo, zam, tout bagay. E nou gen pou nou ogmante baz la, e gen nèg tou nou prevwa elimine nan baz la. Paske gen plizyè aksyon k ap pase, m pa ka konprann nèg yo. Ou konn bay yo men. Wi. Ki dènye tan m gen pou m fè sa? Yo, yo, poukò, poukò, poukò? M tande m tande yon bri, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. M tande. Hey, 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 depoze, depoze, hey, depoze, depoze. Depoze, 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 depoze. Depoze, depoze, depoze. Depoze. Mesye, sa k ap pase konsa, mesye? Ka fè monchè, oh. Fè konsa, granmoun, depoze li la. Oh! Wè dèyè sa, sa se lè m gen maladi, m travay isi a. Ok, granmoun. M ap fè yon kout manchèt nan dlo, m pa konn si l ap sove. Osan yo, m pral ba yo lavi. Osan yo, sove m non. Osan yo, sove m non. Mwen ban kout manchèt nan dlo, m pa konn si m ap sove. Osan yo, sove m non. Enben jenn gason, m ap remèt ou nan men. Ok, granmoun. Sa vle di. Si ke yo tire sou ou, ou ta pèse ou pa mouri, jwenn boule kay bòkò a. E mwen menm, m ap ba ou sa. Si ke ou pa jwenn sa ou bezwen an, mwen kriminèl m ap boule kay bòkò a. Ha. Non, ou ban mwen nan yon garanti la, m alèz anpil bòkò. Pase, fòk mwen di w sa imedyatman ou di m ke si yo ta tire sou mwen avèk sak nan men m nan, m pèse m mèt boule kay ou dja m wè gen bagay nan men w. Non, ou plis ke ou plis ke tè, ke latè. Konprann sa m di w lan? Atansyon wi. Di gras mizèrikòd pou ou granmoun. Pase bagay lan fò sou anpil granmoun. Hey! Gras mizèrikòd! Gras mizèrikòd, gras mizèrikòd! Gras mizèrikòd! Atansyon! Pitit gason. Jenn gason wè bagay sa m ba ou a, kenbe l nan men w. Kenbe l. E o se Kola wi bawon, ou mèt antre jodi a, m ap ofri w a jenn gason sa. Jistis! Ou sèl opilan nan zòn mwen. Nan zòn mwen mwen pou kòmande. E wè jodi a. Mwen pou kòmande nan zòn mwen. Depi jodi a se sèl li ki wa, se sèl li ki kòmande. Sa granmoun. Ey jenn gason. Men nou mesye nap pwodwi dezòd nan katye mesye. Nou fenk kite yon katye mesye nan pran lòt katye mesye. Bòs la, ban m bòs la. Ou konnen desann zam lan bòs la. Ou konnen depi ou ban nou zam lan nou poko janm fè grese sere. Wi bòs la, ou konn bagay yo konsa. Se pa sa mesye avèk zam nou pa kab jwe mesye. Nou fenk sot fon dega nan lòt zòn. Nou tap chanje katye mesye nou oblije ap mete baz la sou konsa mesye. E fò w veye dèyè tou wi paske peyi a pa. Non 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 non. Nou pral fè m de pwoblèm avèk moun nan zòn nan, lapolis, tout bagay pral nan dèyè m mesye. Bòs la, bòs la. Bòs la, ranje zam nan, nou pa ka rilaks, nou pa ka tann nou mesye. Ranje tèt zam sa byen bòs la. Fò nou eseye bòs la. Mesye nou mete m nan plis pwoblèm wi mesye. Nou pa ap tire konsa. Konbyen katouch nou 12 katouch bòs la. Misye t bay premye katouch la. Wè misye, bon nèg li ye bòs la. Misye wè lap bay konsa bon nèg. Misye t premye bay katouch la. Ebyen mesye pa gen pwoblèm. E so m swete nou pa fè jan dezòd sa yo. Yeah bòs la. Ann retire nou nan baz paske. Ann al nan baz non baz. Ou konnen men. Ann al nan baz paske m gon bagay m bezwen pale avè nou. Bòs la nan bòs la. M gon bagay m bezwen pale avè nou mesye. Yeah bòs la. Ou konnen bòs la. Fò nou gade, fò nou jwe sou bòs la. N ap kreye dezòd mesye. M pa ka konprann nan jan n ap aji a. Mesye se nan lokal sa nou pral fonksyone. Se lokal sa nou fenk pran de nouvo. Malgre m wè. Anfòm wi bòs la. Oh nan stil nou mesye. Oh anpil bòs la. Malgre m wè gen seri de fonksyonman n ap itilize, m pa ka konprann. Lè ap rale zam sou lòt nèg, sa montre m gon bagay k ap pase antre nan mitan nou, m pa ka konprann. Non, bòs la, mache byen n ap eseye bòs la. Men sa li ye. M pa gen lòt fòs sekirite, se nou fòs sekirite m. Amò. Se vre, nou t ap kreye dezòd, m oblije pran zam yo nan men nou. Men m oblije ame nou. Paske nou deja konnen kòman bagay yo ye, si. Jenn gason m sèvi avè w wi. Ok bòs mwen. Epi, ale pa ladan. Wouyy! Ok, trankil. Travay menm kote, n ap swiv bòs la. Se sa mwen. Byen bòs la. Yo, pran pozisyon sa, pran pozisyon sa. Pozisyon sa. Pran pozisyon sa, pozisyon sa. Mesye nou wè wè kòman ye. Sekirite tay. Byen bòs la. Pa gen jwèt. Non. Nou poko ka antre anyen. Non. Kokayin pa antre, dil pa antre, anyen pa antre. Anyen menm bòs. E degaje nou nan moman la pou n gen kòb pou n antre tout bagay. Bòs la sa k pase la m ap pran l wi. Yo, yo, fò n travay pou n gen kòb mesye. Nou pa ka viv avèk yon baz chèch. Amò. Oh. Men pa gen pwoblèm bòs la. Respè pou ou. N ap ba w sèvis. Anyen pa travèse. N ap ba w sèvis bòs la. Ok. Kèt. M pa ka konprann sa k ap pase sòlda m yo. Nèg yo gen yon bagay y ap lim, y ap jere antre yo de. M te premye kou, m voye nèg yo al fè yon misyon, anyen pa mache. M ap gade jodi ankò, m jwenn nèg yo, len nèg rale zam sou nèg. Si pa gen kèk bras ki fèt, konnen gon kou k mal pase. Kanmenm, nèg ki di ansanm avè m nan, m oblije tire misye.